Li soti jwenn la ak li menm ak pitit li avèk yon lòt dam l al fè yon kwazad kay akòl. Li ale la l pa ka separe de nou. Kounye a gen pwòp pitit li k ap rele l k ap di m sa l tande la a. M di manman w tou. Li di non m vle tande nan bouch pastè sa m tande bagay tèrib. Li di mwen tou m vle vin fè misyon Ayiti pou Leseyè avèk ou. Pastè Senvi, premye pastè m te preche nan legliz li nan Etazini, nan Jacksonville, li debake vin nan Mesaje. Li vin jwenn nou, li bay temwayaj de nou la. N ap konbat bagay sa. Entèl kite avè w dèzane kote l. E non sèlman n pral konbat li, n pral kòmande yo ban nou kite ale pou yo kimen paske yo gen misyon pou lavi nou. Gen moun ki dwe ale paske se kraze te vin kraze brize. Men moun ki dwe itil, se vye konpòtman ki te fè l ale, fò l tounen o non de Jezi. Ah! Gen moun ki frape men pou sa. Gen moun ki konprann sa m di. Se pa mwen non, se evanjelis Henry Jeanty. Konbat la solitude. Aklame Bondye. Mwen evanjelis la. M ap di depi w al pran chèz, leve chita. Ou pa pran chita. Si tout moun zòn sa, menm yon chèz nan zòn sa pou m leve tout moun sa yo ki chita la. Sou zòn sa. Manm dakèy yo, nou bezwen chèz nan zòn sa la. Pou nou leve moun sa yo mete yo nan ran sa la. Mwen mete yo nan ran sa la. Sa n pa mete nan ran devan la, nan ran tankou nan ran sabri nan la. Ou tande manm dakèy, manm dakèy, nan ran sa n ka ajoute nan ran sa yo pou nou espesyalman pou moun sa yo la, e sa pa fèt pou moun chita, ou konprann? Menm si w te manm legliz la, sa pa fèt pou moun chita, donk pa mete w chita silvouplè. Aklame Bondye ankò nan sèvitè Bondye. An nou kriye alelouya. An nou kriye alelouya. An nou kriye glwa a Jezi.